Depite eli nan vil Pòtoprens pandan. La République. Donk. Nou di bonjou, bonswa, e oditè entènot. E sa pral depan de lè e ou pral tande oubyen gade videyo sa. E nou pwofite okazyon sa pou nou salye e pati politik Vire a Senkyèm Vwa e ki genyen nan tèt li kowòdonatè Sonè e Jean Noël. E nou salye tout ofisyèl yo, tout lidè pati politik sa. E nou salye tout manm pati politik Vire a. E nou vrèman kontan pou nou fè ti pale sa e nan lè sa. Bon, mwen se Carline Saint-Cyr, e mwen se moun nan depatman Sid, e Gran Sid, e mwen sòti Okoto, nan komin Koto, e pli presizeman nan seksyon kominal Despa. E mwen se yon kontab, e mwen se yon pwofesyonèl k ap travay nan domèn nan. Mwen fè pati de direksyon finans e ekonomi nan Virida. E se yon plezi pou mwen avèk nou nan lè sa. Mèsi. Anfèt, mwen se yon manm nan direktwa nasyonal pati politik Vire a Senkyèm Vwa. E mwen se yon konseye nan finans, ekonomi e finans pati politik Vire a. Anfèt, pati politik Vire a, mwen fè pati de li, se pa rapò avèk jan ke l konvenk mwen. E jan ke m ap swiv sèn politik an Ayiti, mwen wè ke pati politik yo, yo vrèman antre nan sistèm peze souse sa k ap detwi nou, k ap toupizi nou depi lontan, konbyen deseni. E pati politik Vire a, mwen ap swiv li pandan plis de 5 an. Mwen wè se yon pati politik non sèlman ki pa antre nan sistèm nan, men se yon pati politik ki ap pwone yon chanjman, yon chanjman espesyal, k ap pwone revolisyon mantal. E se yon plezi pou mwen, pou m wè antanke Ayisyèn k ap pwone chanjman, ki te toujou vle chanjman, pou m fè pati de Vire a e Senkyèm Vwa ki dakò pou peyi sa a li pran yon lòt nivo nan chanjman peyi Dayiti. Bon, e nou twouve li, bon, nou regrèt sa, malerezman, si tout fwa ke yon moun ta di ke e ta wè fanm mal nan fè politik nan peyi Dayiti sitou, e paske Ayiti, depi nan premyè revolisyon ke nou te genyen, fanm yo te jwe yon gwo wòl anndan revolisyon ke nou te genyen 1804, e paske se te fanm yo ki te sanse poto mitan revolisyon sa a. Sa vle di, nou ta wè ke si yon moun ta pale mal de fanm yo, paske yo fè politik, nou ta wè l pa gen sans de listwa, paske nan istwa peyi Dayiti, e si nou ta pran pa egzanp, kòm Claire Rose, nou ta pran Catherine Flon, nou gen anpil lòt ankò ki vrèman te entegre yo anndan politik ayisyèn nan, anndan revolisyon ki te fèt 1804 la. Sa vle di nou wè ke li t ap vrèman absid pou yon moun ta pale fanm mal de si ke l t ap fè politik. Mwen menm antanke fanm, mwen twouve ke nou genyen yon plas spesyal anndan politik peyi nou, paske afè politik li pa afè gason sèlman, men li se tout moun nèt ki konsène nan afè politik yon peyi, paske devlopman peyi a li depann de tout sitwayen ki anndan peyi a. Bon, nou menm anndan Vire a, e piske s on sistèm, e paske Vire a, li pa yon sovè, tankou yon, li pa gen yon moun espesyal k ap vini kòm yon sovè pou Ayiti, men se yon ekip, s on sistèm ke n ap monte ansanm avèk li pou pèmèt ke nou vin fè lwa aplike. Paske nan tout peyi omond, se pa t janm yon moun ki te dirije, men se te lalwa ki te dirije. E piske se lalwa ki dirije, ebyen, mwen menm antanke fanm, antanke yon manm pati politik Vire a, antanke yon manm anndan sistèm pati politik Vire a Senkyèm Vwa, ebyen nou menm nou t ap vini pou nou pèmèt ke nou enpoze lwa yo, pèmèt ke lwa yo aplike, pou Ayiti kapab vin genyen sekirite, jistis kapab etabli nan peyi a, pou pèmèt ke dwa tout moun respekte, paske tout lwa yo, yo la deja, manman lwa peyi a li la, e se sèlman nou bezwen, menm ke se ta yon timoun ki t ap dirije, e depi ke lwa yo la, e li devan, li sipoze ka dirije. Paske se lwa yo, li dwe sèlman gen kapasite pou l fè lwa yo aplike. E nou kwè anndan vire a, se sa ke nou vini fè. Nou sèlman vini pou nou pèmèt ke manman lwa peyi a, li aplike nan peyi a, e pou tout moun, tout Ayisyen jwenn jistis, tout Ayisyen jwenn sekirite, tout Ayisyen jwenn manje pou yo manje, tout Ayisyen jwenn kote pou yo rete. E nou kwè ke mwen menm antanke yon fanm ki fè pati de sistèm sa, si ke m ta nan pozisyon pou m dirije, m kwè m pa gen twòp efò m pral fè paske tout bagay yo la deja, se sèlman kapasite nou bezwen pou n pèmèt ke yo aplike. E fò m di nou pa gen fèt, e paske nou poko ka fete, e paske nòmalman, e youn nan rezon ki fè nou mande entèvyou sa a, e se paske se pa rapò avèk jan ke nou ap soufri de peyi sa a, kote ke nou gen plizyè deseni nou pa ka fete. Paske jan peyi a ye a, pa gen okenn moun ki ka di ou pral fete nan sitiyasyon sa a. E se youn nan rezon ke nou ap lanse yon mesaj klè bay tout Ayisyen, espesyalman fanm yo, pou yo vini, vin entegre yo nan politik la. Paske jan peyi a ap dewoule la, se pa rapò avèk politik peyi Dayiti ki pa klè, ki pa genyen de lidè ki ap panse a peyi a, ki renmen Ayiti, k ap travay pou chanjman peyi a, ki fè nou kote nou ye la jodi a. Sa vle di nou fè apèl avèk tout Ayisyen e pou pèmèt ke yo vini vin fè politik, sitou fanm yo, paske plas yo la. E anndan vire a, e nou gen 4 pilye ki trè enpòtan. E mwen menm si m fè pati de vire a jodi a, e se youn nan eleman ki atire m, paske vire a ankadre fanm yo espesyalman, men tout moun nèt, paske 4 pilye sa yo ki se, premyèman, nou gen fanm yo, nou gen lajenès, nou gen dyaspora yo, nou gen peyizan yo, ke vire a li vrèman anbrase, e nou kwè ke tout Ayisyen ta sipoze vin fè pati de vire a, ki se yon pati politik entegrasyonis, ki vle entegre tout moun, kèlkeswa kote w ye sou planèt la, depi se Ayisyen ke w ye, pou vin fè pati de vire a, e kote ke w ap jwenn plas ou nòmalman pou vin travay, kèlkeswa domèn ke w ye, kèlkeswa antite ke w ye anndan 4 pilye sa yo. Sa vle di m kwè ke pou n fete, jou sa ap vini, e nou kwè sa, e se nou tout Ayisyen ki pou dakò pou nou fè yon sèl, pou n vin fè politik nan peyi nou, paske se politik ki mete n kote n ye a, men se politik ankò ki pou mete n deyò kote n ye a, paske nou bezwen yon leta ki fò, yon leta pwogresis, yon leta ki renmen peyi a, ki renmen Ayisyen, e nou kwè vire a, ak tout ekip li, se sa ke li vin fè, se pèmèt ke nou reprann fyète nasyonal nou ankò kòm premye pèp lib, nwa e endepandan, pou pèmèt ke nou kapab yon jou e fete, e lè sa n ap byen fete. Ap voye mesaj sa pou yo, pou yo vini, vin entegre pati politik Vire a, Senkyèm Vwa, ki se yon pati politik modèl e modèn, e ki fè plas pou tout Ayisyen, paske nou pa fè esklizyon de pèsòn, e pou yo vin fè politik e nòmal la, kote ke tout moun genyen wòl yo, genyen plas yo nan politik la. E nou kwè ke jodi a la, se yon tan ki rive pou vagabon pa dirije nou ankò. E se yon tan ki rive pou nou menm ki se moun onèt, moun kredib, moun serye, pou nou vin fè pati, vin fè politik pou pèmèt ke vagabon pa dirije nou ankò. Sa vle di mesaj ke n ap voye pou tout Ayisyen, ebyen, an nou vini pou n fè politik pou nou chanje peyi nou, paske Ayiti, e 1804, de 1804 a nos jours, e nou kwè ke se yon Ayiti, si n ta fè yon paralèl, e ki vrèman desann nan yon fon, yon pwofon, e kote nou tout ap kriye, nou tout gen yon doulè, nou tout gen yon soufrans ki pa janm fini. Men jodi a la, si nou tout dakò pou nou vin fè politik, e nou kwè ke e la n ap kapab gen yon lòt peyi kote ke nou va alèz, kote ke nou va byen. E se mesaj sa n ap lanse a tout Ayisyen pou nou pa rete dèyè do e dèyè rido, pou nou pa rete ap kache. Ou menm ki genyen kèlkeswa konpetans ou, vini nan vire a paske plas ou la e atravè direksyon yo pou vin travay pou pèmèt ke nou kapab chanje peyi Dayiti e rive kote nou menm nou swete l la.